Mwen salye tout moun ki la a, men anvan m kòmanse gen yon bagay pou mwen di anvan. Si ou pa kwè nan Bondye, videyo sa a pa pou ou. Si ou pa kwè nan pawòl Bondye, ou pa respekte pawòl li, videyo sa a pa pou ou. Si ou pa gen krentif pou Bondye, videyo sa a pa pou ou. Donk ou mèt kontinye monte desann kote w ye a sou Facebook, whatever, kontinye desann, al li, al ri, al gade lòt bagay. Ok? Men ou menm ki se yon moun ki kwè nan Bondye, oubyen ki di w se yon kretyen ki gen krent pou Bondye, ki renmen Bondye, mwen di w bonjou. Ok? E mwen gen yon kesyon pou ou pou m kòmanse. Kiyès k ap dirije lavi w? M konnen w pral di m, se Bondye. Wi, se repons sa mwen menm tou m t ap bay e vle bay, ke se Bondye k ap dirije lavi m. Ok, nou dakò. Men kounye a, se Bondye k ap dirije lavi w. Men, kiyès ou koute? Pawòl kiyès ki pi enpòtan pou ou? Kiyès ki fè w aji vre? Hum? Ki moun ki modèl ou? Kòman w chwazi modèl ou? On modèl se yon moun ki twò enpòtan pou w chwazi l alalejè. On moun ka modèl ou, ou pa menm konnen, ou pa menm pran konsyans de sa. Ou wè modèl ou an, se li menm ideyoloji w, konpòtman w pral kalke sou moun sa a. Se, ann di, si yon moun modèl ou, si yon moun konnen nou toulède, moun nan ap swiv ou, l ap wè lòt moun nan nan ou. L ap wè fason lòt moun nan panse nan ou, paske w panse menm jan avè l, ou aji menm jan avè l. Menm jan nan kouti, yon modèl, se li yo pran pou yo taye rad yo, yo rele l patwon, modèl, ou konprann, yo gade l, yo pran l, yo taye rad yo an fonksyon de li. Yon modèl ka bay dè milye de rad. Se pou m montre w enpòtans yon modèl genyen. Kidonk, ou menm ki kretyen, ki kwè nan Bondye, ou pa ka ap swiv nenpòt moun. Non. Jezi dwe premye modèl ou. Anfèt, lè w ap gade, Jezi ap enpakte mond lan depi pli de 2000 an, yon sèl moun. Pawòl Bondye dwe premye gid ou. Lesentespri dwe premye konseye ou. Nan kèlkeswa aspè nan lavi w, se sa Bondye vle e di ki pi enpòtan. Opinyon lòt moun yo, lide lòt moun yo, ou konprann, sa yo pote konsèy yo, ap vin aprè. W ap analize yo, w ap pran yo sèlman e si yo konfòm a pa Bondye a. Paske se pawòl Bondye a ki dwe gen priyorite. Se pa modènite, ni nouvo kouran de panse ki pou premye bousòl ou. Yo menm, w ap swiv yo pou w wè, paske anfèt se nan mond lan w ap viv tou. Ou konprann? Tu es humain, ou nan mond kote w ap gen rapò avèk moun. Fòk ou aprann de lòt moun. Men, se pa yo ki dwe premye moun ki pou ap gide w, ki pou ap di w fè adwat, fè agoch. Men an menm tan tou, kwè nan Bondye, fè volonte Bondye, se yon chwa ke w dwe fè. Se pa pèsòn ki ka enpoze w li. Dayè, Bondye pa enpoze w li. Bondye li menm an premye pa enpoze w li. Se yon djètlemenn. Li pa antre kote yo pa envite l. Li pa vini kote yo pa rele l. Li p ap pran dwa sou lavi w si w pa ba li l. Li p ap gide lavi w si w pa mande l gide l. L ap yon ti jan difisil, anfèt, li toujou pi difisil pou swiv sa Bondye mande, pou fè sa Bondye mande a. Paske sa l mande a toujou parèt pi di. E sa lòt moun ap reflechi, de moun ke w ka vle kwè, ki parèt entèlijan, ki parèt sanse nan diskou yo a, opsyon y ap ba ou yo, sa y ap prezante w yo ap toujou pi parèt kòmsi l ap parèt lojik pou ou, l ap parèt se sa ki ta bon pou w ta fè. Menm jan manje fwi a te parèt sa ki te bon pou Adan e Èv, paske yo te wè ke yo te merite, yo te dwe konnen ki sa k genyen, yo te dwe ka fè diferans ant byen e mal. Donk, opsyon sa a, se li ki te parèt ki te pi fè sans pou yo, ki te parèt te pi nan avantaj yo. Men pa bliye, lè ou pran yon opsyon ki pa antre nan volonte Bondye, toujou gen yon konsekans, toujou gen yon bagay k ap tann ou pi devan. Èske kounye a ou vle pran opsyon ki difisil la, men w konnen se sa Bondye vle e ke w fè Bondye konfyans paske l ap tounen sa nan avantaj ou kanmenm? Oubyen ou pran sa ki bon pou jodi a, menm si pi devan ou pral pase tout rès vi w ap soufri petèt, oubyen ap pote yon pwa lou. Tout sa pou m di w, nan tout bagay, chèche konnen kisa Bondye vle, kisa Bondye di. Si w kwè nan Bondye, w ap vle pou li dirije tout aspè nan vi w. Se pa kòmsi, oke, m kwè nan Bondye pou finans mwen, pou li toujou ban m mwayen pou m fè lajan, pou l toujou voye opòtinite sou wout mwen, pou m grandi, pou m pwospere. Men, seksyalite m, se mwen k mèt tèt mwen, se mwen k ap dirije l. M kwè nan Bondye pou pwoteksyon, pou l pwoteje m, pou l pwoteje fanmi m kont tout danje, oke. Men, tèl lòt aspè, an se ki konsène relasyon m avèk lòt moun, oubyen an se ki konsène relasyon m nan fwaye m oubyen nan fanmi m, se mwen k ap dirije l, se mwen k ap deside. Sa pa mache konsa. Se tou ou ryen. Ou vle Bondye, se pran l nan tout bagay. Li pa oblije w pran l, pèsonn pa fòse w pran l. Men si w vle pran l, se pran l jan l ye a. Se fè Bondye konfyans, se kwè Bondye ni pou pwoteksyon, ni pou benediksyon, ni pou gras, men se osi aksepte entèdiksyon Bondye yo. Wi, wi, se aksepte entèdiksyon l yo tou. Paske se menm li menm ki bay gras la, se menm li menm ki bay benediksyon, se menm li menm ki bay pwoteksyon an, se menm li menm ki kanpe autour de ceux qui le craignent nan, se menm li menm, ou konprann, ki konble w, ki pwoteje w, ki se le bon berger qui conduit dans le vert pâturage la, se menm li menm tou ki entèdi w fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Yo gen tandans fè nou kwè kòmsi Bondye se sa ki bon, ki fè nou plezi an sèlman, ou konprann, ke li ba nou, men kou gen rapò a restriksyon, a pinisyon, se pa menm Bondye a, a entèdiksyon, humm. Non, le Dieu il est unique, il est un seul. Ok? Kiyès ou pran pou modèl ou? Humm, kiyès ki modèl ou? Ann mete w nan sitiyasyon ou ye, pa egzanp, ann di ou se yon fi ki marye, ki gen yon fanmi. An se ki a trè de konsèy, ou konprann, de tips, de gidans pou jesyon kesyon fwaye, kesyon koup, kiyès ou koute? Èske moun ou koute a, ou sur ke se yon moun ki respekte pawòl Bondye? Èske moun w ap koute a ou sur ke se yon moun ki gen krentif pou Bondye? Èske w wè sa moun nan ap di w, gidans l ap ba ou, matche ak sa Bondye mande? Tout analiz sa yo fò w fè l. Si w se yon ti jèn fi ki fenk ap vini, kiyès, sou kiyès w ap gade? Paske ou gen dwa jèn, ou gen dwa poko konn kòman pou fè yon seri de bagay, men ou ka deja konn kisa w vle. Sa w vle a, èske moun w ap suiv la, li deja nan chemen e l ka kondwi w byen nan li? Si w se yon moun ki nan biznis, biznisman ki fè siksè w ap gade oubyen bizniswoman ki fè siksè w ap suiv yo, èske lè y ap rakonte success story yo, èske w wè se de moun, pa egzanp, ki te fè afè yo dwat? Se pa de moun ki te, pa egzanp, fè 0 tounen 9 pou te fè biznis sa a. Pou fè plis pwofi, se pa yon moun ki p ap gen pwoblèm fè evazyon fiskal. Donk, moun w ap suiv yo, èske ou pran tan pou analize kiyès yo ye? Se sa k fè anvan w suiv yon moun, ou dwe pran tan w pou w analize. Pou w poze tèt ou kesyon, mande tèt ou, ki kote moun sa a ap mennen m toutbon? Èske pawòl moun sa a konfòm a pawòl e volonte Bondye? Èske sa moun sa a ap preche a ap kòz bonè m toutbon vre? Ofon, se pa jis a la surface non, paske moun nan ka konseye w fè de bagay oubyen afiche yon sòt de konpòteman ki ka parèt bon pou ou jodi a, ki ka parèt ke se sa ke w ta dwe fè. Men an menm tan, ou vin wè pli ta ke se konpòtman sa a, ke se atitid sa w t afiche a, ki vin fouye pwòp tonm ou, ki vin koze, pa egzanp, ke ou jodi a ou gen dwa ap soufri oubyen ke pita ou ka soufri. Èske moun sa a se pa a la pèdisyon l ap mennen m? Donk, Tout sa yo fòk w ap mande tèt ou yo. Fòk w ap poze tèt ou kesyon anvan ke ou swiv on moun san reflechi, san gad dèyè. Ou pa dwe swiv pèsonn je fèmen. Pèsonn pa detantè sekrè lavi a vre. Non. Pèsonn. Tout moun se reflechi y ap reflechi. Tout moun se kesyone y ap kesyone. Tout moun se chèche y ap chèche. Pa gen pèsonn ki jwenn la connaissance absolue oubyen le secret absolu de la vie. Seul Dieu le détient. Seul le Saint-Esprit. Sa k fè lè yon moun ap di yon bagay, pa kouri kwè l, pa kouri dakò je fèmen. Ou menm tou pran tan w, pran tan w, ou gen menm kapasite a pou reflechi, pou analize. Ou konprann? E ou gen libète pou w fè chwa w. Ou gen libète pou chwazi sa ou kwè. Ou gen libète pou chwazi sa ou vle adopte, sa ki bon pou ou. Analize diskou moun. Ou konprann? Nou pa ti mouton. Kote lontan, ann di, nan ansyen, ansyen tan an, ann di pou nou menm ki kwè nan Bondye, nou ka rele ansyen tan, pa egzanp, ansyen testaman, se de pwofèt ke Bondye te konn itilize. Se de moun sa yo ke, kòmsi Sentespri te konn pale nan yo. Men, avèk Jezi, bagay yo vin chanje. On pa gen pwofèt ki detantè absoli di Sentespri. Menm Sentespri sa ki nan moun, lòt moun nan, ki nan pwofèt la, se menm li menm ki nan ou tou. Si moun nan di yon bagay ke ou vrèman pa konn kisa pou fè, ou pa konn kisa pou panse, al priye. Al priye, mande Bondye kisa ki bon an, kisa pou panse a. E kwè m si w vle, l ap revele l a ou. Moun ki ap chèche Bondye tout bon vre yo, li kite yo jwenn li. Li kite yo jwenn volonte l, konnen volonte l vre, li revele l a yo. Epi nan tout bagay, mande tèt ou, poze tèt ou kesyon, kisa ki pi enpòtan pou ou? Hum? Kisa k pi enpòtan pou ou jodi a? Ke ou dakò avèk lopinyon piblik, ke w ap mache avèk letan, ou modèn, e ke ou nan nouvèl panse, nouvèl tandans, ke ou parèt se yon moun ki, ya, ki up to date, oubyen se pawòl Bondye a, paske pawòl Bondye a li menm li pa chanje. Li pa chanje, li rete jan l te ye a. Fòk ou konnen ki sa k pi enpòtan pou ou. Èske se sa Bondye vle, sa Bondye di a, oubyen sa lòt yo ap reklame kòm sa ki bon an, swadizan? Pa bliye pawòl la di, Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Ce qui est bon, agréable et parfait réside dans la volonté de Dieu. Et la volonté de Dieu réside dans la parole de Dieu. Se sa k fè chak jou, tout moun mwen fè diskisyon avè yo, m toujou ap ankouraje yon sèl bagay. Depi w kwè nan Bondye, depi w ap sèvi Bondye, depi w renmen Bondye, se chèche konn pawòl Bondye. Ou pa ka pa konn pawòl Bondye pou w konnen lè moun ap mennen w, ap endui w a lerè, pou w konnen lè moun nan ap endui w a la pèdisyon. Pou w di non, m pa dakò pawòl sa, paske pawòl sa pa konfòm a sa Bondye di. Car il est écrit. Si Jezi pa t konn pawòl Bondye a, ou panse l t ap ka reziste a sa Satan ap di l yo? Paske le malin, il est intelligent. Il est intelligent. Il vient vers toi, il ne te fait pas peur. Non. Il ne te dit pa fè sa sinon je te détruis. Non. Paske l konnen kounye a w pral opoze w, ou pral defann ou. Ou pral sou la defansiv. Non, le malin, il vient devant toi avec la même parole de Dieu qu'il tord. Tord la vle di ke l chanje l, ke li twist li, ke li tòde l, li mete l nan yon lòt kontèks. Men si w pa konnen l, si w pa konn pawòl lan jan l di tout bon an vre, l ap endui w a lerè. Jete tèt ou anba, car il est écrit, il ordonnera à ses anges de te porter dans leurs mains, afin que ton pied ne heurte aucune pierre. Oui, il est écrit ça vraiment. Mais il est aussi écrit, tu ne tenteras pas le Seigneur ton Dieu. Donk, fòk ou ka konnen kisa ki ekri a pou w ka kanpe fas a lòt il est écrit y ap ba ou yo. Le malin, il vient avec une voix doucereuse, avec des paroles doucereuses. Pou l fè w konnen se mwen k nan avantaj ou. Kòman Bondye fè di w pa manje fruit de l'arbre défendu a? Kòman w ap mouri a? Non, w p ap mouri. W ap jis konnen sa ki bon, sa ki mal. Non, w p ap mouri. W ap jis tankou Bondye. W ap ka fè diferans ant tout bagay. W ap vin gen konesans. Men sof ke, li prezante w mouri a literalman, tankou se kò w k ap mouri. Men mouri Bondye t ap pale a, se te yon mort de l'âme. Car le salaire du péché, c'est la mort. C'était la mort de l'âme. Men jisteman, li p ap pran tan l pou di w tout sa, li p ap pran tan l pou l ba w tout sibtilite sa k gen nan bagay la. Men jis di mouri, mouri. Ou konprann? Li jis di ou p ap mouri, l ap bon pou ou. Li bon pou ou kounye a, men kounye a w vin erite de peche. Bon, tout cela pour dire que ou menm, vrèman, ou di ou nan Bondye, ou kwè nan Bondye, ret nan Bondye. Koute moun ke w sispèk k ap di w sa ki ale nan sans pawòl Bondye. Ou ka chwazi jodi a ou di bon ok, bagay pawòl Bondye sa a li pa fè sans, ou pa ka ap di m pou m fè dis, pou m fè dat, alòske mwen menm m se yon moun ki tèl jan, m sesi, m sela. Ou ka chwazi pa kwè. M p ap ankouraje w pa kwè. Non. Mwen vle w kwè, paske Bondye vle w kwè. Men si w kwè, kwè nèt. Donk chwazi ant lèzòm ou Bondye. E si w pa kwè nan Bondye, de tout fason anyen pa ka rive w. Ou pa kwè nan Bondye pa gen chatiman pou ou, ou pa kwè nan Bondye pa gen anyen k ap tann ou pi devan. C'est ça les athées, hein. Par exemple, ils croient dans la science, dans le Big Bang, c'est le hasard qui fait tout. Donk, yo pa gen okenn chatiman etènèl k ap tann yo. Donk, petèt, libère-toi de ça. Mais si tu crois, tu crois en tout. Tu lui fais confiance en tout et pour tout. Donk, chwazi. Chwazi byen. Chwazi sa w vle. Bondye kite w lib. Ou granmoun. Se ou k konnen. Chwazi kiyès w ap tande. Chwazi kiyès w ap swiv, chwazi kiyès k ap mennen w kote w konnen ou dwe ale a, pa kote yo vle mennen w. Ok? God bless you.